pa, se pou m pale Wilguens, m pa leve an Ayiti, m pa leve an Ayiti. Ki bagay pou yo te vin pran m, pou yo vin lage m nan vye malpwòpte peyi sa. Peyi a tèlman itil ou dekwa, w ap di pou m pe la. Kisa sa pral itil ou? Alò, èske w gen lòt pitit ki rete lòt bò a? Wi, m gen 2 pitit isi. Isi Ayiti a la. M fè Sendomeng. Ok. Ou gon mesaj w ap voye bay Leta? M pa gen okenn mesaj. Ki mesaj m ap voye bay Leta? Kisa Leta itil nou? Nou menm k ap travay, y ap tiye nou. Anpi se mesaj m ap voye bay Leta ankò. Vwala, sitiyasyon la ki konplike, mezanmi entènot, se yon madanm ki t ap pale, se yon madanm la ki t ap pale, l ap kriye, e kote ke l gen 2 pitit la, Ayiti tou, enben la, yo voye l vini. Ou gentan rele. Rive m rive la, bon men depòtasyon m, avan depòtasyon, avan, m potko menm konnen si m a nan men ameriken, gouvènman ayisyen gentan siyen depòtasyon pou mwen. Èske w konprann? Sa k ap fè sa menm? M fè 5 an m ap viv Chili. M wè peyi a pa bon pou mwen. Kisa m fè? Mwen menm a madanm mwen, pitit mwen, nou pran lari. Nou pran wout la Meksik. Nou rive Etazini. Lè nou rive, gade, nou rantre, lè nou rive Texas. Gade, gen plis ke 20 mil moun. Bon, m pa pale 20 mil moun, gen 40 mil moun anba pon an. Nou rive, nou pase mizè, pase mizè nan lari. N ap dòmi nan lari, pousyè pase. Timoun ap touse nan men nou, nou menm granmoun n ap touse. Lè gouvènman ameriken an resi e tire nou anba pon an, se depòtasyon. E m gen enpresyon, depi avan depòtasyon nou, depi avan nou moute machin imigrasyon ameriken, e gouvènman ayisyen an gentan siyen depòtasyon pou nou. Wè, imajine w, yè mwen menm m kanpe, m ap gade kòman gouvènman ameriken an genyen plis ke 30 bis, 30 gwo gwo bis yo, yo mete sèlman sòltelo ladan l, sòltela. Sa vle di fanm ki pa gen mari, fanm, gason ki pa gen madanm. Yo, gade, tout plen nèt, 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 nèt. Ki bò yo pral vin vide yo? Ayiti la. Yo pral vin vide yo. Ou ka imajine w, kòman moun pral dòmi anndan kay? Jan peyi a ye la, kòman moun pral dòmi anndan kay? Moun p ap ka dòmi anndan kay. Vòlè ap nèke jwenn mwayen ouvè pòt pran w. Pou yon gouvènman, n ap fè transfè chak jou. Fè transfè a, gouvènman ayisyen pran 2 dola ameriken ladan l. Depi sou Michel Martelly, m panse yo t ap koupe bagay konsa. Yo pran 2 dola ameriken ladan l. Se ke ou jwi nou tou. Ou jwi nou. Lè nou voye kòb la an ameriken, ou chwazi bay li an ayisyen. Jan w vle. Sa w bay pèp la, moun nan l pran l. Li pa ka revandike. Li revandike, l anba bab. Mwen gen 3 mwa edmi depi m kite Chili, m antre Meksik. Lè m rive Meksik, nan zòn, yon vil ki rele Tapachula, mwen fè omwen mwa edmi. Apre sa, nan ka mache, pran machin, mete la, pran machin, desann, pran, desann, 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 m fè plis ke 22 jou. Dakò? Bon kote m rive nan kapital la, imigrasyon pran mwen. Pandansetan imigrasyon pran m, yo ban m yon papye ki di m ap 30 jou nan kapital la. Yo pa ban mwen ni medya non, yo fè m moute machin, yo depòte m, y al mete m nan yon lòt zòn, nan menm Meksiko a, ki rele Oaxaca. Lè nou rive, se lè yo ban nou papye a. Lè m gade papye a, m wè yo di m te dwe fè 30 jou nan kapital la. Men y al mete m kay yon pè. Pè a deside ke l ap fè yon viza imanitè pou nou, pou nou kapab vwayaje nan peyi a, i soti, rantre. Sa vle di m ka rantre Ozetazini jan m vle. Lè m rive, lè nou gad papye a, bon, pè a di l ap pran chaj fè viza pou nou. Lè nou gade 15 jou, li pa janm fèt, 22 jou, li pa janm fèt, men li te di l ap fè l nan 15 jou. Mwen menm a madanm mwen, a pitit mwen, m achte biyè bis mwen, m pati. Lè m vrèman m rive, m rive, m rive anba pon an, m rive nan yon vil ki rele Acuña, m antre sou pon an, bon, m antre Ozetazini. Rive m rive, m fè yon bann tan. Ayè swa yo pran nou kouri moute kouri desann ansanm avèk nou nan vil Etazini ki rele Texas, n ap vire tounen, vire tounen, men jodi an, men kote m wè m ye. Konbyen kòb sa koute pandan tout vwayaj sa yo? Pandan tout vwayaj sa yo, mwen menm m pa ka kontwole l. Paske chak kote w rive, ou kapab peye yon biyè. Pou mwen menm sèlman, m ka peye yon biyè k ap vini m 120 dola ameriken, 100 dola ameriken. Sa pral depann de distans.